Bonjour, bienvenue sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral moutre nou kijan mwen fè yon ti resèt kabab. Pou nou kòmanse, n ap bezwen sitwon pou nou lave vyann nan, n ap bezwen anana, n ap bezwen zonyon wouj la, n ap bezwen piman dous wouj, piman dous vè la. Mwen koupe l, men moso, men gwosè m koupe l la, nou ka wè. N ap bezwen yon ti vyann bèf. Mwen koupe vyann bèf la prèske menm mezi, menm gwosè avèk piman yo. N ap bezwen poud lay, poud zonyon, poud ten. N ap bezwen sa ki rele Worcestershire sauce la. Si nou pa gen sa, pa gen pwoblèm tou. E si nou vle itilize epis lè n ap sizonnen vyann nan, nou ka itilize l. N ap bezwen yon ti lwil doliv. Mwen gen sa ki rele zucchini an, mwen pa konn kijan yo rele l an kreyòl, men sa se pa konkonm nan non, se yo rele zucchini. M pa konn non an kreyòl, eskize m. M ap itilize seasoning sa yo rele cumin powder. Silvouplè, si nou konn non yo, kite non an anba pou mwen silvouplè. E n ap bezwen sa pou nou foure, pou nou mete vyann nan kwit la. Mwen gen sa tou, sa se tankou se yon banbou li ye, men anvan nou itilize sa yo, mwen renmen mete l nan dlo pou 30 minit, pou 20 ou 30 minit, pou l pa boule fasil lè m ap kwit vyann nan. Apre sa, nou bezwen pwav avèk sèl. Silvouplè, tcheke anba videyo sa pou nou ka wè tout lis engredyan yo. Ok? Ann kòmanse ti videyo sa. Kounye a, sa n ap fè, tout vegetable yo ki gentan rache yo, n ap pran yon ti lwil mete ladan, yon 2 ti kiyè edmi lwil doliv, ok. N ap pran yon ti ten, pa anpil. N ap pran poud lay la avèk poud zonyon an, mete sou li. M ap pran sa ki rele koumin nan, mwen mete ladan. W ap mete yon ti pwav avèk sèl. Ok. Kounye a n ap melanje tout bagay ansanm pou l ka gen, pou vegetable yo ka marine ansanm anvan nou kwit yo. Ok. Kounye a m ap mete sa sou kote. Kounye a nou pral fè menm bagay la avèk vyann nan. Mwen deja lave vyann nan avèk sitwon, mwen rense l avèk dlo cho. Pou vyann nan, n ap mete yon ti sèl, n ap mete pwav, menm jan tou n ap mete poud lay la avèk lòt poud la, n ap mete yon ti ten chèch. Epi m ap mete sa mwen di nou an ki rele Worcestershire sauce la. Sa mwen te bliye di nou, soy sauce la, nou wè non an. M ap mete yon ti kal ladan tou. Non, m pa vle mete twòp. 2 ti kiyè edmi. Annapre, mwen renmen pije sitwon ladan tou. Si nou vle itilize epis pou nou fè, nou mèt fè l avèk epis, men se konsa m ap fè pa m nan mwen menm. Ok? Melanje tout bagay ansanm, of course, men m pwòp. Kounye a, mwen renmen mete yon ti lwil doliv ladan tou. Ok. Annapre, mete sa nan frijidè oswa kote w ap mete l la pou 1 èdtan, oswa si nou te ka fè l dòmi, li t ap pi byen. Kounye a, li lè pou nou mete vyann yo ak tout bagay yo nan ti bwa yo. Nou deja wè m kòmanse youn deja. E bwa banbou yo, mwen renmen mete l tranpe nan yon dlo pou lè n ap mete l sou gri a, pou li pa boule. Se sa k fè m renmen mete l nan dlo an davans lan. Ban m montre nou kijan mwen fè l. Ok. Mwen pran vyann nan, mwen pike l ladan. Mwen te bliye montre nou m te mete anana e nan piman tou. Pa bliye mete anana pa nou an paske m te bliye mete l. Kounye a m pran zucchini an, ok, ou pike l ladan, ou pran piman, ok, ou pran yon ti piman vèt tou, avèk zonyon. Nou ka fè l, nou ka mete nenpòt jan nou vle, men mwen, m renmen mete l konsa. Kounye a m ap pran yon lòt bout vyann ankò. Men nou fòk men nou pwòp lè n ap fè travay sa. Kounye a m ap repete menm bagay la ankò, mete anana. Ok. Si nou poko swiv mwen sou Instagram, silvouplè al fè sa, al swiv mwen sou Instagram, al swiv mwen sou Twitter, Facebook, avè sou Snapchat tou. M ap kite tout lyen yo anba videyo a pou nou. Kounye a, apre m fin fè sa, kounye a m pral mete sa sou gril pou m ka kwit li. Gen de moun ki pa renmen vyann yo twò kwit depase, nou kwit li nan fason nou renmen l, ok? Ann apre lè l fin kwit, m ap vini ankò pou m montre nou kijan li parèt. Resèt la fini, men kijan mwen pral sèvi pa m nan. Si nou enterese konn kijan mwen te kwit diri sa, m ap kite lyen an anba videyo sa pou nou, pou nou tcheke. Nou wè jan asyèt la bèl, bèl prezantasyon. Kounye a m ap pran yon ti bout nan vyann nan, ok. Mwen renmen gou l genyen an. Jan m di nou an, si nou vle mete epis, nou ka mete epis ladan. Epi sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, kite yon kòmèt anba pou mwen, di m si nou renmen resèt sa. Epi mèsi anpil anpil paske nou gade videyo yo. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.